Èske w santi w pran sans de responsabilité w anvè mwen? Kòman sa cheri? M sonje ou t ap viv a manman w a papa w. Depi lè n te fenk renmen, sa w te di m? Ah bon? E sa k fè w pa janm fè efò a? Sa vle di ou panse a laj ke m ye an la pou m te toujou sou responsablite paran m, si m bezwen bagay se yo ki pou ban mwen l? Jerry gade m byen pou w wè si w on fanm tankou m ka vire san lajan. Ou konnen w desi m? Sa w te konprann? Ou vrèman desi m. Ou te vle m ret ap gade w nan je pou w ap gade m tou? Tande byen, m sonje dènye fwa n te pale, m te eksplike w ke m gen yon zanmi m ki gen yon djòb ke l ap fè m jwenn li. Men otomatikman ke peyi an debloke, tout bagay ap amelyore. Jerry mèsi anpil. Fò w eseye konprann mwen. Diskou sa yo m pa bezwen tande l ankò. M tande yo twòp, yo pa fè efè sou mwen ankò. Bon, kisa w vle ojis, sa w vle m fè? Sèl bagay m ap mande w, apati de jodi a, bliye kote m rete, bliye egzistans epi bliye nimewo telefòn mwen. Cheri, Faby, Faby, ou kite m vre cheri? M pa kite w non, m avè w, pa itil. Kòman w ye cheri? Kontan wè w. Sa w ap fè la? Bon, m pako pote anyen non. Jere bagay yo wi. Yo prèske fini. Kòman sa ye? Paske m gen pou m sòti a bòs mwen. Sonje sa m di w. Wi cheri, piga m damou, piga m pran kòb yo pou kò m, e pa sa? M pa mò son 27, 1. Wi cheri, m mèt dòmi. Sa w gon bèl konsa? Oh, m ap vin kot mennaj mwen, fò m bèl? Bagay pa renmen. Cheri. Sa e bò sa ye? Ou vle li menm wi. Ebyen pale avè m. Alo? Wi alo. Wi cheri. Wi cheri kòman w ye? Ah m wè w bliye randevou a menn. Non poutan mwen pa bliye l non. Dat sa apa w pa janm vini? M ap vini, okontrè se benyen m pral benyen la pou m ka vin kote w. Ou pa di m ki bò non, nan ki otèl non. Labadino Hotel cheri, bizoton 53. Enben ok cheri m ap tann ou. M anvi wè w wi bebe, fè rapid. Nan. Bon, bebe, fò m ale wi pou m al pare m pou bòs lan. Jere tout bagay. M ap jere, m pwomèt ou m ap jere tout bagay. Enben ok. Talè, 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 talè. No erè, ok? Non, p ap gen erè. P ap gen erè? Non. Enben ok, m swete w jere sa. Dakò cheri. Yo, kanpe w, kanpe w, m gentan konn sa w pral di m. Ou soumoun twòp menn, m pa di w kite m jere biznis mwen menn, m gentan konn tout sa w pral di m la. Ah monchè menn, m pa renmen sa non menn. Yo, pa fè m bagay konsa tande papa, lè bagay biznis mwen m ap jere, pa deranje m. Kote w pral la menn? Ah misye kraze baz ou non. Yo, wè jan misye son nèg ki imoral. Ah monchè, misye, m pa renmen konpòtman misye menm non menn. Sa vle di la, si nèg la se zanmi nou li ye, n ap mete l nan yon bon chemen, li pa ka wè sa. Ah. Kite nèg la fè chwa l vle a. Non menn paske pi devan menn li gen pou l wè l. L ap wè l lè sa l pral ba li pral ba li pral di nou sa n t ap di l yo te bon. Men lè sa l ap fè erè a l gentan fè l nèt. De tout fason m se bon zanmi m se yon nèg m vrèman renmen anpil men m pa ta swete mal rive l pi devan. Mademwazèl! Mademwazèl! Bonswa. Bonswa. M ka apwoche w pou yon bagay cheri? Ok. Bonswa. Bonswa. Non pa m se Vahan. M se Faby. Anchante Faby. Anchante. M ap pral pase la men ou jis ban m pwoblèm. Vrèman epi m prese m pa ka rete non. Men ann fè echanj nimewo apre sa n a kominike nan telefòn cheri. Ebyen ok pa gen pwoblèm non. Met paw la ban m pran. Rele m wi. Anrejistre non an cheri. Dakò pa gen pwoblèm. Dakò. Mèsi bokou. Mèsi pou jantiyès ou bebe. Dakò okenn pwoblèm. Dakò. Hey madam! Oh! Anben, se savann manman a papa w ap antre konsa? Isi a se mwen ki chèf isi a, tande. Sa vle di, lè w vin kay moun, gon jan pou w ye. Bon sa nèg sa genyen? Oh, jan m wè a la, Epi w vin a tout, epi w vin a tout bra kankan w. Kot sa gade w? Ay di krèy ou konn fè lajounen an, ou konn fè lajounen an la, li pa sifi kounye a w vin abite. Wap kite soumoun. Hey, m mele. Patwon mele. Kounye a la patwon te konn gen 4 bòl nan kay la, te gon lòt ki vini te fè 3, mwen vin fè 5. Jan w fè soumoun konsa kite soumoun. Ou lèd ou soumoun ap manje. Bon m ba w byen, an palan de soumoun, jan m wè a la soumoun ekri nan fwontèn ou. Soumoun twòp men kite soumoun wap ka moun pou soumoun konsa. E chen konn soumoun. Non men jiskaprezan mwen, oh men jiskaprezan isi a m se mèt isi a. Ban m ba w byen. E yo konn chalè bouch ou. Oh pa gen pwoblèm, li t ap fè w di byen, jan m wè a la. Krèm w ap pase pou wouj la, w pa bezwen pase l, chalè bouch mwen t ap ede w. Kite nan fè soumoun, kite soumoun non. Isi a, nou pa bezwen, nou pa gen òfelina, kounye a w te konn vini fè jounen. Kounye a w vin avèk tout bra kankan w. Vin abite. Sa pa gade w. Kot kabann ou? Kounye a w. Soumoun. Hey patwon, ou mele. Men krèy vin fèt lakay ou. Hey hey! Mezanmi mwen! Gade, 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 gade. Hey! Kounye a la kanape patwon mele. Hey! Bon men jan m wè la men frizè a pa gen anpil bagay. Ou vin dechalbore l la wi. Jan m wè gwosè w la la, gwosè w bwèlèt wi. Humm patron, lajan ogmante, e pa bèl fanm ou te bezwen patron, anben men mennen krèy baw. Humm mennen krèy. Mwen menm m ta fout ni madanm deyò ni zanmi deyò. Mwen menm oh oh jan wè vin fè krèy la, lap bay lap bay madan patron nèg wi. Wi, e krazèt fwaye yo ye wi. Humm depi yo wè yon nèg ap byen pase a madanm yo, yo bezwen yo vin antre nan kay. Li vin avèk 2 gwo malèt. Jan m wè la kabann nan anndan l. Li vin Sandra, Sandra, li vin avèk kilòt 100 fou. E sa ou nan valiz la, kilòt 100 fou. Pou bay patwon cho. Depi yo banm cho, mwen menm m pap nan rans. E cho pou yo banm. Depi yo banm cho, depi yo banm cho m ap pran. Han, m ap pran. Dye mesye. Antre! Ça va baby? Ça va baby? Bien, merci. Ok, chita non chérie. Merci beaucoup. Ouvè kò w chérie. Baby. Apre sa, sa k pase w anfòm? M anfòm wi, ou menm? M anfòm gras a Dye. Bon, sa se biwo m. Ok, m wè l vrèman bèl. Wè. M ap fè efò. Ok. Ok. Bon, mwen jodi a la m kontan resevwa w la, ou konprann. Pase lòtrejou, lè nou te fè echanj nimewo a, m te wè w te vrèman prese. Wi. M te gen anpil pawòl pou m te di w. Men ou ka tou pwofite okazyon an pou. M te gen anpil bagay. Ou konprann? E m t ap gade w de lwen, m wè zye w enpresyone m, bouch ou, epi apre sa, ou gen yon kò men waw. Mèsi. Kò w vrèman bèl. Pa di m non, fè spò wi. Wi. Apre sa, m renmen ti dans ou, jan w mache a. Bagay, m renmen sa. E m gen anpil lòt bagay pou m di w ankò nan kè m. Ebyen ok. An pasan, pale m, ou pa gen mari? Non, m pa gen mari non, nou fèk kite. Te gen yon ti bagay antre nou, nou pa ansanm ankò. Oh, ebyen ebyen domaj pou misye menn. Tout sa k pa bon pou youn li bon pou yon lòt. Menm sa k te pi ban m pwoblèm, m panse travay m ta pral fè plis travay, m panse m ta pral jwenn ou gen mari men m jwenn ou nèt ankò mye. Ok. E m konnen n ap jwenn tout mwayen pou n viv, pou n fè fwaye nou. Ok. Tout bagay Bondye wi. Ou pa santi sa? Wi. Bon, sa se otèl mwen. Ok. Li rele la Badino, ou wè l ekri devan tou. Wi. Ou wè parking nan, ou wè m gen machin nan parking nan. E machin mwen yo ye. Ou konprann? Epi m gen mòg tou. Epi m plen lòt antrepriz prive tou. Ok. Ou konprann sa m di la? Ou wè gen mwayen pou m viv, ou konprann? Ok. Epi, lè w vin la tou, ou ka enjoy ou. Ay kay ou. Ou konprann? Dakò. Ou pa bezwen moun mennen w, dayè m ba fanm. E m panse gen anpil lòt bagay nou ka fè, ou gen yon pwoblèm adrese m. Dayè m a ou m ye, ou konprann? Wi. Tout sa m gen yo la e pou yo ye. Fè sa w vle isi a. Ebyen, antouka, m byen kontan ti pale a, m aprann de ou anpe. E m p ap twò rete non, paske m gen yon kote pou m al pase la. M panse n ap wè nan semèn nan. Dakò, m pa bezwen ale toujou cheri. Non, sa va. T'inquiète pas, m ale wi. Dakò, à la prochaine. Dakò cheri. M ap rele w wi cheri. Pa gen pwoblèm. M konn kòman w rele. Dakò cheri. bébé, ça va chérie? Anfòm? Anfòm wi. M chita bon moman la ap tann ou chérie. Ebyen, m chache w anpil wi anndan. Ooh cheri ou cute baby, fon ti jwe m baby. Manman, anfòm cheri. Men sexy! On dezyèm Shakira wi baby. Fon ti jwe ankò cheri pou m al wè w. Ooh, gen kò, gen stil, gen bagay cheri. Fon ti chita non cheri. Bon, cheri, ou vin la m pa ka fè kòmann pou ou, bon m pa konn ki bwason w renmen. Non cheri, sa va. Sa va? Cheri, m poko fin wè w non, fon ti kanpe pou m al wè w bebe. Cheri, e toujou mwen menm si w te wè a. Fè m plezi cheri, fè m plezi cheri. Fè m plezi cheri. Waw. Ou wè e toujou menm mesye a? Menm bagay la cheri. M pap ba w manti cheri, ou gentan mete m sou pwent pye m la cheri. Vrèman? Yes. Bon cheri, jan w ap pale a la, ou kwè w ap kapab kenbe m? Bon manti sa se yon jwèt cheri. Ou twò fè m desi. Cheri, sèl pa janm vante tèt li di l sa li non cheri. Ou wè pi devan w ap wè rezilta. Vrèman? E kè w ap kontan. M ta swete sa. Kè w ap kontan cheri. An pasan cheri, nou ka pran yon chanm baby? Men wi cheri, se pou sa m te vin la. Men pa gen pwoblèm baby. Cheri, wè chanm nan? Ou satisfè? Nou pral nan konba. E sa wi cheri, e pou sa m te vin la. Ah bebe ou gen. Wi cheri. M ba w 10 sou 10. M te di w m pap vante tèt mwen. Vrèman. Wi. Ou bay verite. Ou wè se yon siwo myèl. Depase siwo. Yon kannanna. Ah cheri m di w depase. Tout sa m ta di w yo but m pa wè yo. Ou dous anpil tou wi cheri. Mèsi ok. Bebe. Cheri. M gon bagay pou m di w. Pale avè m cheri. Bon cheri m te m anvi ouvri yon shop. Ki pwoblèm ou? M pa gen kòb pou sa. Ou pa gen kòb. Cheri yon bòs mwen nan fè la wi. M konnen bebe men m te vle di w sa. Ou sonje m te di w sa lè nou te fenk rankontre a? Wi cheri. E m gentan bay chache kay lan pou mwen kote a. Se sèl kòb la k manke m. Konbyen kòb cheri? 10 000 dola. 10 000 dola? Sa yon pay monnen li ye cheri. Cheri l pay pou ou men pou mwen l pa pay. Pandan w prale la m ap tou ba ou l. Vrèman cheri? Yes. Ou sur de sa w di an? Wi cheri. M gen kòb la sou mwen la. Menm lè w te mande m 20 000 dola w t ap vini sou mwen la. Bebe m kwè nan ou wi. Ban m di w kòb la sou mwen la cheri. Ou vle m ba ou l kounya? Kounya. Mwen pa gen pwoblèm non cheri. Li gon degi sou li wi, sa yo rele tèt la. Sa vle di si w bezwen fè yon lòt aktivite, ou konprann sa m di w la, si w ap peye bòs pou reparasyon. Mèsi papi. Mèsi cheri. Papi m banm kòb la. Yon bòs mwen ap fè cheri. M konnen cheri.